Mesye, kisa n ap fè a wifi m nan ki fè wifi m nan ap vole konsa? Mesye, jan m ap gade a la, m wè teknoloji an tèlman avanse, yo fè yon vil sou tèt Tokyo, e elikoptè pou moun pran pou y al ladan l. Oh oh mesye, teknoloji a tèlman avanse jodi a men, yon bagay m ap gad la men, yon moto gidon tòch wi, depi w met men w e gaz ou bay. Oh mesye, wè pandan m ap gad la mesye, gon dènye bagay ki fèk tonbe la mesye. Wè, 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 sa se yon machin transparan. Kote machin transparan? Wè, wè, jan m ap gade l la mesye. Ou gon machin transparan m pa ka wè l? Oh, bon m di n transparan mesye, oh, nou pa konn sa k transparan mesye? Bon m pa wè machin nan non. Oh, gade, byen gade pou wè. Mèsi papa, mèsi. Sa gen la menn? Bon teknoloji? Se pa teknoloji non menn. De lyon k ap goumen youn vale tèt lòt. Wi, fòk mwen nou bagay konsa. Mesye tout wifi koupe tande. De lyon k ap goumen youn vale tèt lòt. Pa eseye menn, li mòde l epi lòt la vale tèt li. E youn vale tèt lòt. Timoun pa de manti granmoun non.